Salut tout moun, se Almando. Jodi a mwen pote yon nouvo video ou menm ki deja sou chanèl la e ki poko sou chanèl la tou kap gade video sa, m swete ou abòne avèk chanèl la, pataje video a, gade video a paske video sa li enteresan, li enpòtan pou gade video sa. Jodi a nan video sa mwen pral pale ou de espas telefòn ou an. Pa egzanp, ou menm ki bezwen telechaje yon aplikasyon oubyen ou bezwen voye yon vokal epi telefòn nan toujou di w ou pa gen espas, pwoblèm sa fini. Gade videyo a, ou pa bezwen efase okenn aplikasyon, ou pa bezwen retire okenn videyo ni imaj. Swiv avè m, ann ale, ou pral wè kòman pou gen anpil espas sou telefòn ou an. Ann ale. Ok, la, lè n rive la nou prale nan paramèt telefòn nan la. Nan paramèt telefòn nan. Ok. Lè n rive nan paramèt la la, n ap chèche aplikasyon. Nou prale nan aplikasyon telefòn yo. Ok, lè n rive nan aplikasyon, n ap kite l fè yon ti mache tou piti. Dekwa pou n ka wè standby aplikasyon ki pran anpil megabay. Ann di ke, ban m pran Boti Plis. Boti Plis, nou wè l la. Boti Plis lan pou kont li, gade byen pou wè nan stokaj nou prale. Epi nou pral nan stokaj. Boti Plis lan pou kont li, li pran 292 megabay li itilize, sa vle di li ekonomize espas telefòn nan. Ok, kisa nou pral fè? Nou prale nan vide le cache. Imedyatman ou vide le cache, w ap wè la, total la gentan 236. Sa vle di ke ou kòmanse jwenn espas. Ok, ann ap tounen. Nou prale nan aplikasyon ki pran pil megabay yo. Ok, ou wè la Chrome nan pou kont li, li gentan pran 1 gigabay pwen 10. Chrome nan pou kont li. Li gentan pran 1 gigabay. Kisa nou pral fè? Nou prale nan stokaj. Nou prale nan vide le cache. Ok. Rapid la. N ap wè avèk mwen. Gade pou wè. Ou wè la gentan 457. Sa vle di ke ou wè tout espas m gentan pran. Ann di nan pran Clean Master a ankò. La li gentan a 79 megabay. Ebyen, ann peze stokaj la. Nou prale nan vide le cache. Ok, n ap tounen. Gade pou wè, li gen a 69. Konsa ou mèt fè l pou tout, pou tout, pou tout aplikasyon yo nèt. Ou ta dwe fè sa chak 2 semèn, chak 1 semèn ou ta dwe fè sa yo. Ann pran Facebook lan pou wè, li a 728 megabay li gentan pran. Sa vle di ke chak fwa ou itilize l, li toujou gen enpe se de done l ap ekonomize. Kisa ou dwe fè? Ou ale nan stokaj lan, ok, epi ou ale nan vide le cache. Rapid, rapid, epi w ap gen espas nan telefòn ou san w pa bezwen dezenstale okenn aplikasyon, san w pa bezwen retire okenn videyo. Ann ale, ann pran Google la la. Google. Ok. Nou prale nan stokaj. Wè li pran 414 megabay. Ann ale, ann ale nan vide le cache. M ta konseye w menm fè l pou tout aplikasyon yo nèt, epi w ap jwenn rezilta rapid. M prale nan WhatsApp. Paske WhatsApp la se yon aplikasyon moun itilize rapid, rapid. Ann ale, WhatsApp. Ok, mwen m se WhatsApp JB a. M itilize WhatsApp la, li pran 629 megabay. Ok, kisa nou pral fè? Nou prale vide, nou prale nan stokaj anvan. Epi n ale nan vide le cache. Gade byen pou wè l nan 500 kounye a. E l te nan 600. Fè l pou tout aplikasyon yo nèt. Pou tout aplikasyon yo. E m ba w garanti, w ap pote solisyon, w ap pote bon rezilta pou telefòn ou. Fè sa, fè sa zanmi m. Pa bliye pataje videyo a, like, kite yon kòment pou di sa w panse, pataje videyo a zanmi m, paske m espere nou konprann sa ki fèt la. Se travay m ap travay pou nou, se chak jou m ap panse pou m pote de nouvèl videyo k ap bon pou nou. Pataje videyo a, like li, rete sou chanèl la pou yon lòt pwochèn videyo ankò. Ke Bondye beni nou.